Dènyèman, yo fè yon tantativ de kidnaping sou misye egzakteman nan do Rue Lalèt la. Sou misye? Wi. Nan do Rue Lalèt la. Ou konn Rue Lalèt, se yon zòn ki difisil. Misye genyen tranzaksyon ke li ta pral efektye. Pandan l pral efektye tranzaksyon, gen 3 nèg ki ankagoule. 4 nèg? 4 nèg ki ankagoule, ki genyen, ki abiye an polis, ki vini k ap fè tantativ sou li. Yo tire sou li. Non, pa di fè tantativ. Yo te gen dwa fè yon tchèk. Yo te gen dwa fè yon tchèk. La, n ap fin gen tout eleman enfòmasyon, aprè sa misye pral kominike ak nou. Dakò? Ou konnen l pa ka sòti konsa la, l pa la moun nan? Non. Pandan moun yo an kòlè. An kòlè, yeah, pandan moun yo an kòlè. Dabò, ou konnen li pa ka fè l. Non, nou menm nou fin wè prèv yo. Dakò? Epi Ebyen, e nou menm ki pran la. Non, men nou kwè l, e nou kwè l, e nou kwè l, e nou kwè l. Men yo menm yo pa wè l. Tande mwen, nou pral pale. Sa m mande inisyativ la, wi. Paske nou gen yon almanak, yon kalandriye ki sòti la. 7 jou peyi a pral bloke. E mwen menm se yon etidyan, m bezwen al lekòl. M di, m ap vin gade depi sa nèg yo ap di deyò a se yo pran mesye a nan kidnapin vre. Pou mwen menm, pa gen opozisyon ankò. Peyi a fini. Pou mwen menm, ou p ap janm anyen. Bon kounya la depi lè w rive bò kote pou monte Senmak la Dikini? Ou rive depi Dikini ou fè wout sa. Ou fè wout sa bon se menm wout moun nan. Non. Entre guillemets. Men sa w pral di m, lè w pral di m pa gen pwoblèm w al di m, m pral di w a monchè. Bon, jou yon sispisyon pral vini, m pral di monchè, bon, mwen se wout la m te fè, men se yon wout se son wout mwen fè. Ou di pèsonaj sa yo te nan machin nan? Non, jiska prezan. Sa e lòt moun ki t akonpanye misye an. Sa se lòt moun ki t akonpanye. Se te yo 3 ki te nan machin nan. Misye di se te yo 4 alò. Li menm plis 3 lòt moun. Alò se misye sa. Se misye. Epi sa se yon lòt, 2 lòt, 3 lòt moun ki ansanm avèk li la. Ansanm avèk li la. Wi. Donk nou pral fè yon tchèk sou machin nan. Nou pral fè yon tchèk sou machin nan. Nou pral fè yon tchèk nan machin nan. Nou pral fè yon tchèk nan machin nan, se nòmal. Epi kounya la se yon tchèk ki pral fèt sou machin nan. Eskize nou mezanmi. Live la te koupe endepandaman de nou. Li koupe la kounya la. Live la te koupe. Sa pa depan de nou. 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 Ok. Lè live la te koupe a mezanmi eskize nou. N ap eskize nou anpil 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 paske live la te koupe. N ap gade Eric Jean Baptiste, sekretè jeneral RDNP, ansyen prezidan, ansyen kandida a la prezidans. Fè nou konnen toujou sa se Eric.